Bonswa tout moun. Mwen te nan travay, mwen oblije toutswit kite travay paske e ki ta sipoze vle fè yon mesaj pase. Mwen oblije kite l rapid pou m antre la. Guys, tanpri, e kèlkeswa moun ki ka rantre avèk fanmi Sè Rose kounyè a, mwen menm te gen kontak Frè Jòj, m pa ka jwenn li. Mwen se pastè Marquez Duméro. Souple nou pa bezwen kontinye ranmase kòb pou nou ofri pou nou fè antèman sè Rose free gras avèk Emmanuel Funeral Home ki se sponsò nou. Emmanuel Funeral Home reponn pou l fè antèman sè Rose gratis. Ni sèkèy ni antèman e bèl antèman souple. Se pa nenpòt bagay. So li chwazi pou nou fè antèman sè Rose. Etanke yon moun ki mouri nan sektè evanjelik la, nou santi li fè lèd. So nou oblije chwazi pou nou fè. Nou pap fè bèl. So, m ap redi l ankò, so kèlkeswa moun ki gen kontak fanmi Sè Rose aktyèlman, paske mwen sa m te genyen an, li sanble nimewo Frè Jòj li pa mache. And mwen jis di l kounyè a pandan ke mwen sou liy sa. Kòb ki te ramase pou GoFundMe pou Sè Rose la, tanpri nou mèt remèt timoun yo, mete l nan yon anvlòp, kite l la, timoun yo a jwenn kòb sa a, y a kontinye fonksyone. So, pa kontinye ramase kòb ankò pou Sè Rose, souple. Tankou jan m di l, nou genyen Emmanuel Funeral Home ki se sponsò m, ki chwazi fè antèman an. Kèlkeswa kote kò Sè Rose ye a, nou pral chèche l. Nan kèlkeswa ponp finèb li ye a, nou pral pran l. So nou chwazi pou n al pran l. Li te mèt te New York. Kò Sè Rose te mèt te ann Ayiti aktyèlman, pandan m ap pale avè w la. Emmanuel Funeral Home chwazi pou l al pran l. Rantre an kontak avè m kounye a. Nan 561 542 10 56 pou ke mwen ka fè, pou m ka fè nou rantre nan kontak avèk fanmi Sè Rose, avèk Emmanuel Funeral Home. Mezanmi, m twouve ke, tankou jan m t ap di, m t ap plenyen sa depi aprè emisyon dimanch la. Li fè lèd, etanke kretyen, pou yon moun mouri nan mitan nou, pou se kèt k ap fèt pou li. Mwen menm, mwen pa t gen mwayen pou ke m te fè antèman an. Men si m te genyen, m t ap gentan fè l. Men pouvi ke m pa t gen mwayen pou l fèt, e nan plenyen, nan pale, mwen te vin genyen Emmanuel Funeral. Tanpri, kèlkeswa moun k ap tande m aktyèlman kounye a, nimewo m ap di l ankò, nimewo ke m te genyen pou Jòj, e san ke misye pa janm pran telefòn. Nimewo sa a genlè sanse prèske pa egzistan ankò. So fè l konnen avan antèman an, kèlkeswa ponp finèb ke Rose ye aktyèlman kounyè a, Emmanuel Funeral Home pral chèche l, n ap fè antèman an free san on goud. N ap ba l ni sèkèy, ni simityè, e n ap ba l yon bèl antèman, n ap chante l nòmalman. Souple, pataje live la kounyè a. E m ta renmen fanmi an rantre an kontak avè m kounyè a. So pou m ba yo enfòmasyon an e pou m ba yo kontak Emmanuel Funeral Home, mwen menm m ap yonn nan moun k ap akonpanye Emmanuel Funeral Home pou n al chèche Sè Rose kote l ye a. So, li trè enpòtan lè se kretyen w ye, lè se lidè w ye. Kèlkeswa sa w ap fè a, fè l ak kè w, e pa fè l pou moun konnen. M pa t ap fè l pou moun konnen, ni m pa t ap oblije pran medya a. Men m pran l se paske m pa gen kontak la. Kòm mwen di, kontak ke m te genyen an, m pa ka jwenn li. E si, kòm gon moun ki di m mande blòdè Ti Willy. Aktyèlman kounye a la, m pa vle kanpe live la pou m al mande blòdè Ti Willy. Men souple, li fè lèd, e m te deja konnen l fè lèd depi lè moun yo te pran timoun yo pou vin mande. So guys, m te tèlman santi sa dwòl, mwen te oblije mande pou yo te fè sa pou mwen. Ok? So, Se sa k fè mwen oblije kouri fè live sa a, m fè l kounyè a. So, m panse e m rete kwè gen moun la k ap tande m la kounyè a. Gen moun la k ap tande m la kounyè a, e ki vle fè mesaj la rive jwenn fanmi Sè Rose yo e timoun yo, di yo rantre an kontak avèk Pastè Makès kounyè a. 561 542 10 56. Fè sa kounyè a. M ap mete yo an kontak avèk Emmanuel Funeral Home, nou pral pran kò Sè Rose kote nòmalman tankou tout milyonè e tout sipèsta. Li se yon sèvant, li se yon sè, kèlkeswa defo l, nou chak gen defo, menm lè tout moun te gen ti pwoblèm yo lakay yo, but nou pa ka bliye avan tou li se yon kretyèn e li se yon sè. Nou pa ka bliye tou, nan kèlkeswa sans lan, li fè pati sektè pwotestan e sektè evanjelik la. So, m ap redi l, mwen menm pèsonèlman, m pa t genyen mwayen pou m te di ke m pral fè antèman an, malgre sa k te fèt la te fè m mal pou jan l t ap fèt la. Men, aprè ke nou fin chita mwen menm avèk sponsò mwen, ki se Emmanuel Funeral Home, nou pale, Emmanuel Funeral Home reponn pou l al chèche kò Sè Rose, kèlkeswa kote li ye a, pou fè antèman l fri. Sèkèy nòmalman, e pa vye sèkèy, nou pa pral ba l ti sèkèy bagay nenpòt moun. E nou gen pou n wè kòman antèman an ap fèt. E m ap envite tout lòt pastè ki vle mete men, m pa di mete men pou bay kòb, paske nou pa bezwen kòb. Emmanuel Funeral Home deja reponn pou tout bagay, pou nou chante antèman Sè Rose nòmalman tankou yon sè san ipokrizi. M pa bezwen konn ki pwoblèm Sè Rose te gen avè w. M pa bezwen konn ki pwoblèm fanmi an te gen avè w. Men sa sèlman m konnen, nan moman lanmò a la, nou sipoze bliye tout sa k te pase. Epi pou nou rantre jwenn li. Souple, pandan mwen menm m ap fè l, pandan m ap fè live la, so, timoun Sè Rose yo oubyen nenpòt moun ki responsab kote antèman an ka tèks mwen kounye a. Ou wè m di l, m pa tann demen si Dye vle. Paske m pa t vle pou m al tann demen si Dye ve, epi pou si gon bagay ki ta fèt pou te gentan fèt. Ou konnen antèman Sè Rose te pwojte semèn pwochèn le 28 ou 29. And m pa konnen pou GoFundMe ki te fèt ki te genyen 27 oubyen konbyen mil dola ki te ramase. Souple kite kòb sa yo pou timoun yo. Paske nou deja konnen kòman timoun yo t ap viv, menm lè nou pa t konnen, men akoz de tout sa ki pran medya a kounye a, li deja fè nou konnen timoun yo tout. Pèp ayisyen an, yo pa sipòte moun pou lontan. Menm lè yon moun te di l pral ede timoun yo, okipe l. L ap ede timoun yo nan menm moman se yo se mouri. Men, nan moman sa a la, m ta renmen fè antèman. Ni tou, m pa pral pale kounye a poukisa lè sè Rose te malad e anpil lidè pa t kanpe avè l, kòm m te deja di l nan emisyon ke m te fè dimanch lan, m pa vin repete sa la paske se pa sa m vle fè epòk lè l te malad. Kounye a se yon kesyon dantèman. So, nan kesyon antèman sa a, se sa k fè m ap di pataje live la voye l bay tout moun pou mwen. Mwen menm m t ap degaje m te nan travay. So, lè Emmanuel Funeral Home rele m, m oblije kouri toutswit kite travay. Paske m konnen sa enpòtan pou mwen. Li enpòtan pou sektè pwotestan an, li enpòtan pou sektè evanjelik la. So, la fè lèd ke gon sè, gon moun ki mouri nan sektè evanjelik la, epi pou se kèt k ap fèt. Li pa bèl, mwen menm, pa bliye, mwen toujou di l ak tout moun, e kèlkeswa jan sa ye a, souple, e lè pwomotè a pale avè m, m oblije di, m pa wè kòman m pral jwenn li si se pa yon live pou m kouri fè rapid. Men m di. Men kanmenm m ap kouri fè live lan. Li poko janm twò ta. Pou kèlkeswa moun nan ou wè m lanse l la. Mwen di l ankò. Mwen se pastè Marques Dumerant pou emisyon Sosyete sou Kajou TV. Mwen live aktyèlman. E Mwen pa vle moun kontinye ap ramase kòb pou fè antèman Jòj ankò. Si n ap ramase kòb la, n ap ramase l pou yon lòt rezon. Men souple, mwen genyen, m ap di l e m ap redi l. So, pou moun ki gen kontak lan, e pou moun ki vle, souple, m panse sa sèlman nou ka fè pou mwen kounye a la, se pataje live lan. Bagay m pa janm mande moun fè. Men nan sitiyasyon sa a, m ta renmen wè m gentan rive, vwa m gentan ale lwen, menm lè m konnen vwa m ale lwen, men kèlkepa pou aswè a, m konnen gen anpil moun k ap dòmi. Dayè emisyon sosyete konn ap kòmanse a 10 è, gen moun ki konn ap tann li. So kounye a m p ap fè emisyon sosyete, m ap fè live. So on fason pou m mande a kèlkeswa moun nan aktyèlman k ap swiv mwen la, kèlkeswa kote w ye a, even ou te an Ayiti, ou gen kontak Sè Rose, jis voye on tèks ban mwen kounye. E pa, I'm sorry, e pa kontak Sè Rose. Fanmi an oubyen moun ki responsab antèman an, voye kontak li ban mwen kounye a. Oubyen fè l rantre an kontak avè m kounye a. Emmanuel Funeral Home, nou pral chèche mò a, nou pral chèche Sè Rose, kò a, kèlkeswa ponp finèb li ye a. M pa vle moun kontinye ap pwomote ke Sè Rose, mezanmi se kèt y ap fè pou li. Pa repete sa ankò souple. Ok? Pa repete l ankò si l te konn fèt. Nou pa vle sa kontinye repete. So ak tout moun ki ta vle fè sa pou mwen souple. Kontinye pataje l yon fason paske m ap gade majorite kòmantè k ap fèt, m poko wè pèsòn di m yo jwenn a fanmi an oubyen m poko janm jwenn pèsòn di m e men kontak ki jwenn nan. So m ap on ti jan rete la jiskaske m ka jwenn on moun ki di m wi nou rantre an kontak avè l on fason pou ke tout sa k ap fèt yo, yo gentan fèt. Apati de aswè a. E demen maten bonè pou n leve pou n al chèche kò Sè Woz kote l ye a. Si gon kòb ki te gentan bay nan ponp finèb la, n ap remèt li. So n ap fè tout fason pou l fèt. Hello? So n ap fè tout fason pou l fèt. M ka konprann dèfwa, e gen de bagay ou konn ap di ki gen dwa fwase moun. M ka konprann dèfwa, lè w ap eseye eksplike de sitiyasyon, li gen dwa dwòl oubyen w santi se pa moman an. Men m ap di ak tout moun k ap tande m aktyèlman, moman an la a, se pa ni moman emisyon, se pa ni moman sa Sè Rose te konn fè, se pa ni moman sa Jòj te konn fè, se moman ke nou reponn pou nou fè antèman Sè Rose gratis. San on penny. M ap lanse apèl la ak tout moun. Si nou ta tande gon moun ki chwazi ramase kòb ankò pou Sè Rose, se pa pou Sè Rose. Paske Emmanuel Funeral Home, li chwazi pou l fè antèman Sè Rose ki se sponsò m, li chwazi pou l fè antèman Sè Rose free. E nou menm chwazi pou n al chèche kò Sè Rose. Menm lè, menm, bon aktyèlman menm lè l te an Ayiti, n ap rantre pran l. Se jis fè youn nan moun ki responsab antèman yo, pa bliye mwen menm mwen di, mwen te gen kontak Jòj, men depi aprè lamò a, m pa konn si li chanje telefòn, telefòn li bloke. Nimewo l bloke. So pa prèske gen moun ki ka rantre an kontak avè l. So paj Facebook li tou, li elimine sa. So pa gen moun ki ka rantre an kontak avè l. Se sa k fè m pran responsablite a pou m gentan fè live sa a. E nan live sa a ke mwen menm mwen fè a, m ap desann jiskaske m ka jwenn yon tèks ke fanmi Sè Rose voye ban mwen. Kòb ki te ramase ke yo ta pral peye a pou y al fè antèman an, nou mèt al pran l bak. Si nou te gentan peye ponp finèb la, si l vle chaje nou pou tan Sè Rose fè a, pa gen pwoblèm, n ap peye l. Si nou te gentan peye simityè a tou, pa gen pwoblèm, pran kòb la bak. Menm rad n ap met sou li. Menm rad. E sèkèy tou, so nou chwazi pou nou ba li, e pa sèkèy ki koute 800, 900, 1000 dola. Nou chwazi pou nou antere Sè Rose tankou yon ewo, tankou yon kretyèn, tankou yon moun ki nan sektè, paske nou pa ka gen yon moun nan sektè pa nou an, nan sektè pwotestan an, nan sektè evanjelik la, ki tonbe pou se konsa. Talè sa a fèt pou mwen tou. Men Dieu soit loué, Dye gen dwa pa kite m pase konsa. Men m pa vle sa fèt. So please, fè sa pou mwen. Nimewo telefòn mwen se 561 542 10 56. M ap repete l, 561 542 10 56. Souple. Souple. E. Men sou Haiti Media non souple. Sou telefòn ke m bay la la a. Voye yon text mesaj pou mwen. Ban m tcheke pou m wè si m jwenn text mesaj. M poko jwenn text mesaj. So de la part de fanmi oubyen moun ki responsab antèman Sè Rose. Pa bliye m di m te nan travay. M t ap travay. So mwen genyen Jules ki rele m ki se direktè e responsab Emmanuel Funeral Home. Nou t ap diskite, nou t ap pale, nou t ap plenyen de kòman bagay la fèt. Li di m, apa m tande se kèt k ap fèt pou antere Sè Rose. M di, monchè, jan w tande l la, men avèk regrè. Misye di, bon, Emmanuel Funeral Home, li responsab pou nou fè l. Se pa nenpòt funeral home ki responsab pou fè sa, pou fè sa. So, fè mesaj lan pase sou mwen, pou mwen souple. Share li bay nan gwoup ou jiskaske fanmi an rive jwenn li. Konbyen moun k ap fè sa la? Konbyen moun k ap fè sa la? So, m ta renmen nou fè sa la souple. Wè m rete la? M ap tann. M ap tann. Konbyen moun ki vle fè sa la pou mwen? Pataje mesaj lan pou fanmi sè ou jwenn li. Mezanmi m ap di sa ak tout moun ki kretyen, tout moun ki legliz. Lè se legliz, menm lè ou pa ta nan yon asanble, men tout lidè gen responsabilite. Lè w gen yon bagay ki rive w, pou tout moun mete men ansanm. E pa moman yin yang, e pa moman m pa t byen a sa, men se moman levanjil. Sa n ap di la a, se levanjil. So li afekte levanjil. Ok? Li pa afekte yon pastè pèsonèl. Li pa afekte Jòj pèsonèl. Li pa afekte timoun Sè Woz yo pèsonèl, men li afekte tout sektè pwotestan an. Tout nèt. E sa k fè m ap mande kounye a, souple, fè mesaj lan rive jwenn moun ki konsène yo. Pa bliye m te di, yon moun ta di m etanke pastè pouki w pa gen nimewo telefòn yon pastè parèy ou. Wi m te gen kontak Jòj. Men m di depi aprè lamò a, Jòj prèske pa pran telefòn. Nou tande m? Jòj prèske pa pran telefòn. Pataje l pou mwen souple. M p ap rete. M pral ale. Men omwen m te vle gentan jwenn kontak la avan menm ke mwen desann kite live la. Paske Emmanuel Funeral Home ap tann yon repons nan men m. Moun ki vle fè sa? E konbyen moun ki vle fè sa? Lè w ede pataje live lan pou yo rive jwenn li, l ap bon pou ou tou, ou menm ki fè pati sektè pwotestan pase l fè lèd. Ede live lan pataje pou ke yo jwenn li. So, Well. Well, well, well. M ap eseye wè si m a ekri telefòn mwen anba live lan. Oops, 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 oops. Ban mwen ekri telefòn mwen anba live lan. 561 542, non, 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 non. 542 10 56. Pastè Marques Dumera. E di fanmi Sè Rose Jòj, wè m ap ekri l pou yo rantre nan kontak avè m. M ap ekri l la kounye a. Rantre an kontak avè m. Souple. Ok. So, mwen voye l. Pou Haiti Media, n ap wè l la. E, guys, ban m di nou bagay avan m ale. M ap di nou sa avan m ale. Ban m pwofite di nou sa. E pa bliye, e, gen bagay ki fèt, pèp la p ap janm bliye l. E m pa konnen, m ta renmen gen, m konnen gen moun ki gen kontak fanmi an. Men mwen toujou di l, li fè lèd. Kòman n ap santi nou si yon moun nan mitan nou mouri pou se payen k ap kontribye pou antèman fèt? M pa konnen kòman nou bal fèl. Nou pa bezwen tout pastè mete men ansanm. Non, sèl bagay nou bal bezwen pastè yo fè nan mete men ansanm nan se mete men ansanm pou nou chante antèman nòmalman. Ok? Pou l chante antèman nòmalman. Mwen menm m ap fè tout mwayen m pou m wè si m ap prezan nan antèman an, men si, paske jiskaprezan kounye a m pa konn kote l ap fèt, men si se, si se Emmanuel Funeral Home k ap fè l, m ap fè tout fason pou m prezan nan antèman an. E, paske l fè lèd, li fè wont. M pa konnen pou moun, gen moun ki jis al legliz. Men vrèman kretyen kretyèn nan fò l santi l jennen. Vrèman moun ki konvèti a fò l santi l jennen. So, e si gon moun tou ki gen moun ki konnen ki gen nimewo kontak fanmi an, ban mwen l souple. M ap kontakte l mwen menm. Ok? So, nou nan yon sektè ki kritike anpil, men pa pwòp nou menm nou kritike l. Alevwa pou sa rive nan mitan nou la, l ap fè lèd. Li pa bèl ditou. Se pou sa ke m ap di, kòb GoFundMe ki te ramase a, souple pran l mete l nan yon anvlòp, depoze l remèt timoun yo li. Nou pa bezwen itilize kòb sa a pou fè antèman Sè Rose. Emmanuel Funeral Home ap fè l. E m ap rantre an kontak avèk pitit Sè Rose la, ti dam nan m kwè gon moun ki ki voye yon nimewo 407 ban mwen, ki di m se nimewo tifi Sè Rose la. E pou lè l ye la a, m pa konnen èske tifi a, se li k responsab antèman an, èske l gen dwa a deside. E souple, ban m kontak moun ki responsab antèman an. Èske tifi a, li gen, se li ki gen dwa a deside? N ap fè Emmanuel Funeral Home al chèche kò Sè Rose, kèlkeswa nan ponp finèb li ye a, pou nou ba l yon antèman. Gade konpè Filo, yon moun ki pa t nan sektè pwotestan, gade yon antèman yo ba li jodi a. Fò nou ta santi nou wont. Li pa fè bèl. Konpè Filo tankou yon payen, yo pa fè kèt pou li. So, mwen te ekri nimewo m deja. Mwen kòb nan men moun la aktyèlman pandan m ap pale avè w la, m pa vle pèsonn ni voye yon goud ban mwen, ni pran tan pou bay yon goud, se pa kòb nou bezwen la aktyèlman. Se kontak moun ki responsab kò oubyen antèman Sè Rose aktyèlman pou ti kòb GoFundMe ki te ramase a, pou ke yo remèt timoun yo kòb sa a, so nou menm n ap fè antèman Sè Rose free. Mèsi anpil pou moun ki mete nimewo 407 la. M ap oblije pral desann, paske m kwè yo ban m nimewo a, m pa konn si se bon nimewo a. E si se li menm ki bon nimewo, paske m pa vle desann, epi pou m al rele, epi pou nimewo a pa bon, epi aprè pou m ap remonte ankò, m p ap jwenn nou ankò. So, se pandan m la. Ay. So, moun ki voye nimewo a ban mwen an souple, èske w ka ba l on call pou mwen aktyèlman pandan m sou live la la a? Ok, gon moun ki di wi se nimewo a. Ok, si se nimewo a, m pral rele l.